Apre konsa, nou rive fè nan diferan zòn metwopolitèn Pòtoprens. Nou remake lavi ki ap reprann piti piti. Plizyè enstitisyon Leta tankou prive ap fonksyone, pak komèsyal yo louvri pòt yo. Kèk etablisman eskolè resevwa timoun yo an koulè. Sepandan, pouvwa dacha popilasyon bese parapò ak to enflasyon ki monte pandan evènman perilòk la, daprè deklarasyon kèk machann anndan yon mache nan kapital la. Ti chache dlo k t ap vann 3 pou dola, kounye a 2 pou dola. Konn achte bokit lwil la 350 dola, kounye a bokit lwil la vann 380 dola. M te konn achte yon ti sachè magi 150 dola, men kounye a ti sachè magi a moute 1000 goud. Bagay yo twòp. Men ti lwil yo m te konn achte 3 pou 20 dola, 3 pou 25. Sa w te konn achte 30 dola, 3 pou 40. Bannann, ti patat lote, ti yanm, sa w l ap manje yo nan men nou, pa gen moun ki pou vin achte. Moun yo pa travay, yo pa kapab, yo pa kay travay. Biwo pa ouvè, malere yo pa gen lajan, yo pa kay travay. Moun yo pa kay travay pou yo gen kòb, anmwey. Menm dlo m pa ka bwè. Nou te konn achte yo 300 dola. Kounye a si w pa gen 800 dola ou pa ka achte 3 rejin bannann, 1000 dola. M konn achte rejin bannann 30 dola, kounye a si m pa gen 400 dola m pa ka achte yon rejin bannann. Pen an, se li ou te konn achte 50 goud lontan. Kounye a paske chè li monte. Kounye a li vann 1250 dola sak la. Semèn sa l monte konsa. Ba yo, sa k fè yo chè konsa e koz de kòb la. Andeyò de to enflasyon ki gentan a 17 pousan, yon dola meriken pou 91 goud, ensekirite a se yon lòt pyon ki rann lavi a chè ankò. Nou pa ka vann, lè n al nan lari, nou pa ka vann. Nou al achte, nou pa ka achte. Bandi ap kouri dèyè, bandi ap pete bal nan tèt nou. Nou sou strès. Machin pa ka antre, nou pa ka al achte. Si machin nan ta fòse parèt, li lage ti chay la atè, l kouri l ale, ou pa ka parèt nan mache pou al achte, grenn katouch ap chante nan tèt ou. Kenbe m, aprè m al achte yon ti sak zoranj si, m gen 1000 dola nan men m pou m al achte yon ti sak zoranj si, kou yo kenbe m yo pran l. Lè m vini, lè m vini, mwen jwenn men timoun yo menm k ap rele avèk kisa, avèk grangou. Hein? E m ta gentan kouri al achte ti zoranj si a. Nou ta gentan kouri al achte ti zoranj si a, m ta gentan vini, m ta kouri pote yon ti manje ba yo, epi m ta tounen vin vann ti zoranj si a, ebyen e kòman? Yo nèke kenbe m yo pran ti kòb la. Fatire m sot dè 3 rejin bannann pou 500 dola. Menm pri m achte l la yo pa ka ban mwen. Li panse vini 1000 goud, y ap ban m 100 dola pou li. Jezi, kot lari sa, vi sa? Toutfwa, machann sila yo ki reyaji nan mikwo nou reklame lapè ak tèt ansanm anndan peyi a. Mande lapè nan peyi a. Se lapè nou mande pou nou mache an kè poze, pou nou pa an boulvès. Nou mande lapè, lapè, lapè. Anyen sitiyasyon an. Se yon tèt ansanm pou k ta genyen. Nou tonbe nan yon dlo e Bondye sèl ki ka mete nou deyò a. Marcia Dovime, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.